Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen a legzijans e ki rann tout sa ou bezwen a legzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite. Salut salut, kòman nou ye? Se zanmi w Elancie Mirvia Lavi Avou ki tounen back pou yon lòt videyo. Depi sou titre videyo a, nou gentan wè de kiyès mwen vin pale. Ebyen, li pa lòt ke Milova. Ebyen timoun, Milova monte live, li tou sezi okazyon sa a pou li prezante entènèt la manman l. Epi nou konnen bon non li se Darline Octavius. Epi manman li pa janm sispann rele li Darline. Vin epi manman di Darline, li di non manmi, pa rele m Darline, rele m Milova. Pa bliye abòne, like, kòmante. Epi ann al tande kòman sa te ye an. Èske nou tande m kounya a? Nou pa wè lè manman m bo m nan, m te moutre nou li, n pa t wè l tou? Lovely love. Wi manmi m sot bo m la wi. M al chache manmi m. Bonswa mesye Lopez. M anfòm wi. Tout bagay ok. Wi. Sa mwen non. Bonswa. Se kòm de lòm bò isi a fi. Anndan fè nwa. Poukisa tout bri sa manman ooh kèt. Sa wap chache la? Manman map chache bòl. Oh men poul la ap beke mayo m nan gade. Pranl mwen m wè sil pa sèch. Wi li te mouye a sòs. Li sèch ou ka metel wi banm kenbe pou ou. Kenbe la ekran banm metel. Oh oh ou pa wè. Ban mwen yon ti souye pou fanatik yo ou ok vire bagay la ban mwen. Ou pa wè sa. Sou moun ou tou lè. Konbyen depi kilè ou pat janm moun fou. Moun. Lap benyen wi. Desann. Kisa gen anpil moun kap salye m pa sonje yo non. Ah ou sòti Woodley. Ti piti chaj ou pral pran la. Yo pran Delma. Hey men ni wè w pa gen anyen. Yo oh bay kouran Delma. Wè m sonje abitid yo kouran Delma. Kouran Delma kouran Kriswa. Kouran Kriswa. M wè manman m ap diskite yon bagay bò la ou vwazinaj la. Kòm m te bwè yon boul la di chaj m di a bagay konsa w pa bay li menm. Rele manman m mwen m fè fanatik yo wè l. Mwen gen pral screenshot pou yo poste m pare pou yo tou. Ah bagay la pa fini. Tou Sonny Wè kout manman m te lave mayo a Daïsha mouye l Ouff Met sèvyèt la anndan. Daïsha boule tete m kareman. M pote ti kòb pou manman m poko janm m poko menm di l anyen menm men ap vini. Ou di ou di si map baw yon ti kòb piga m kite Sonsonn Sonsonn konnen m pa pot kòb pou ou non manman e chak jou map baw kòb. Oh ane chanje e desanm lan m baw kòb wi manman. Oh! Prale? Map vini wi. Epi epi nou fini la. Ok. Nou pa m pral fon m pral fon tatou ravèt pou Milova nan nan lestomak. E ou di Darline tap ka sipòte tou. Ou di ane chanje. Milova pou rele m manman ou toujou ap rele m Darline oh oh. Oh e pa non sa m te bay wa e non ou non prezidan. Se non. Mezanmi manman yo kòb pa janm kout pou ou desanm ban m kòb ou di e kòb e mwen te bay li. Kòb li tire apa. Non monchè pa t banm. Ou banm 3 mil pou l antre kay la. W Ou fè ponyèt ou pa pran. Sa vle di mwen achte 3000 dola penti. Pri penti a, e pri a yo penti. Kiyès ki penti? Talon yo te pentire mwen, pa peye moun pentire pou. Oh, yo te peye. Sa li pran tout kòb sa nan men w? Yo pa pran tout non. Wi, m ap vini pita. M ap vin jwenn ou. Ou konnen baz mwen ye. Ay! Gade. Se ladan. Pou ap kouri pou yon chyen konsa. Se ladan. Ey, e pa ti pitit Saylo a? Se pran 500 dola mete nan bwat. Sale. Mayo w sal. Oh. Pandan w sal. Oh, sa chen sa gen la? Nou pa wè l? Yo ka wè foto a. Ki foto? Ki foto m te fè a, yo bèl wi. Hey! Ou fè kòmsi w te jan w frekan. Non, sa e pitit la, hey! Ou pa bèl menm ou menm. Ou pa bèl menm. M konnen chyen etranje yo koupe ki. Rale kò w. Lò m sòti la. Timoun, fòk nou banm love la nan ma sè Lady wi. Talè, talè manman. Nou pa wè l? M pa gen kòb pou wè, m di manman m pa gen kòb. Ou mèt ale, m ap rele w talè. Ma sè Lady fi pral lage, mwen nan epizòd 70 la. Ok talè, mwen nan epizòd 70 lan, so mwen tounen nan feyton an. E konbyen moun ki gen manman yo konsa tou? Kòb ou pa janm ba yo kòb, kòb pa janm kout pou yo, yo prete w pa janm remèt ou. Men manman m tololo. M ap fou. M ap fè sa wi. Nou la wi. M di l m pa pote kòb pou li, li di konsa oh depi desanm m ba l kòb. Sonson. Wi, m sezi wi, pou mwa desanm lan m bay madanm nan yon pakèt kòb wi. Li fè konnen oh oh li pentire a tout, li peye 3000 dola, li peye moun 3000 dola pou pentire pou li. Manti wi, se pat Carl li te pentire. David, David pou l peye David. Konbyen kòb David pral bay? Li pral bay David 3000 dola pou pentire pou li. Okipe manman m, kòb pa janm kout pou li, pa janm ba l kòb. Eh, m wont montre manman m. M pral montre l pou l te ka di l betiz wi. M pral montre l lè n ap joure m pou n fè screenshot li pou n poste l pou n di l betiz tou wi. E montre m ap montre l la wi. Oh cheri doudou si w wè m pa reponn m gen twòp mesaj. Wi m se dènye pitit fi manman m. Manman m gen 2 gran gason, yon fi, mwen menm sèlman. M gen yon ti frè men se pitit bòpè m li ye, se pa vrèman frè m li ye. Gad jan fi lèd mesye. Se pa madanm Sonsonn nan? Non. M tèlman pès timoun. Mennaj frè m nan l ap vin bagay mwen. M fè kòmsi m pa wè. Pase e lòt dam nan m renmen. Sa poko janm rive nou, frè nou gen plizyè mennaj epi gen youn nou prefere, lè lòt yo vini nou tonbe ba yo dan di. Kisa nou di cheri doudou? Wè banm di nou yon bagay, m se yon moun ki tèlman gen bon kè, menm bèt renmen m. Wè kote yo ye la toutan m pa deplase toutan m pa ale yo pa prale. Paske lè m vin la m toujou achte salami pou yo, achte hotdog pou yo. Fò m bay Peterson al achte. Peterson! Ou pa la Mario? Sa m pral di sa pa fè. M ta pral ba l achte salami pou Bonswa. M pa la w bebe. Non cheri e pa ou. On ti kominote sou IG. Story oswa kominote? Ban m di w kot konbyen Monique te rete? 250 goud? Ou bay manman m li? Bon, m p ap jwenn li ankò non. E manman m ki te voye w? Al di l mande l. Li p ap ba ou l non. Wi. Peterson! Vin al achte salami pou Maylo pou mwen. Ou pa gen money 50 goud nan men w? 250 goud wi nan kòm. Vin non. M ka achte chajè a pou la. Ebyen al achte l non, avèk 250 goud la. Fè manman m ba w 50 dola nan men l non, m pot lòt kòb pou li wi. Avèk mwen? Enhen. Pa di sa non. Ban m di l, ban m di l. Ou di l pou m. Non, Fedna p ap reponn. Ale vit m pale w. M pral montre nou pitit frè m timoun. Vini. Pou 10 dola. Di bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Di yo sa pito. Kòman w rele? Peterson Vernelis. Li rele Peterson Vernelis. Pa fè m sa bebe. Mèsi, pa lache l. Man ba ou l? Men non. Kiyès ki ba w sa, Daïcha? Bay Daïcha kòb sa pito. Non. Bon, 250 goud ki nan men lòt ekip la. Mèsi bokou, bokou. Li timid, sa e ti neve m. Paske yo pa, li pa, ki laj li? Pou 10 dola, pou 50 goud. Ki laj ou Peter? Ki laj ou? 10 ans. Sa, 18 ans. 10 ans. Li sanble ak MK? Pitit MK. Bon timoun ma sèl e inik fi lage, al banm love lan, al gadel, m renmen nou anpil m kontan m te ansanm avèk nou la ok, moun ki ekrim yo map reponn nou, pa mwen la non. M kot manmanm nan wi, si w vle ou mèt pase wèm wi cheri doudou. Love you too my love, Fed lakay li paske e kriswa m ye la. Mwen wè ou renmen Daïsha anpil. E tout moun wi m renmen depi moun nan nan antouraj mwen m toujou bal love m toujou renmen moun nan. Trezò m pral ale sa w vin di fanatik yo. Sa map di fò map bay pou m di fanatik menm jan Farinay te di e on moun pòv m ye fò m ba yo nimewo m pou yo voye m on kach pou mwen. Ba yo nimewo non. Moun ki nan live la se Ale non. Nimewo m. Nimewo m e 37 93 81 18. 37 93 81 18. 37 93 81 18. Voye m on kach pou Trezò. Oh, ou pa fin mande. San vègòn. San skripil. Ey, wè l peye. Sonje m te di m pa pran latèt nou konsa. Bèl ti gason. M ap rele nou papa. Ou pa pale avè l? M peye l wi. Yo di wè tout jounen lè sa rive jodi a t ap bèl tou. Lè yo rele Trezò pou feyton li toujou tèt li tèt fè mal, pye fè mal, ponyèt fè mal. Sa e salami. E pou chyen yo pou m voye pou ou. Mache salami pou chyen yo. Men krèm mayi la, gade. M pa pran krèm mayi men m te nan chyen Maylo. Trezò ap mande leve sa pral ap sa. Ey! Bon sa se lè manje pye. Mekanik? Te kote pran l deja Trezò? Ey, nou wè si m pa retire kòm la. Manti paske lè yon moun te mande w pou Daïsha ou di pa mande w pou li. Ok, m pral di nou sak fè, m pral di nou sak fè, ou konnen mwen men konsa m ye m kare. M pral di nou sak fè, la m ap bay chen yo salami. E sa fè, tann, oh, non e mwen k vin la e mwen, e sou mwen yo vole. Ban m di nou, sak fè, te kwè Astrid di replik la pa nan pwodiksyon lan. Moun, re, Ooh! Nou pa sot replik la nan live lan la talè, premye live m te fè a. E, sak fè m te di pa mande m pou Daïsha ankò, paske li te renmen ansanm avèk yon ti konpè bò lakay la. M pa t vle wè ti konpè a, m pa t vle l renmen avè l, m pa t vle l fè renmen nan zòn bò lakay mwen. Lè m ap pale, li te pito ti konpè a ke mwen. M di l, enben oke, al jwenn ti konpè a. Epi kon ti konpè a fin kite l, li wè ke m te gen rezon. Depi, pase fò l kenbe tèt li baz. Ou konprann? Epi tèt sa, m pa t pale avè l.